Ya, m ap tann ou. Nou gen yon rimè petèt. Alò, mes chers amis, yon gran salitasyon avèk tout moun. Kote ke abityèlman chak samdi nou toujou genyen emisyon sa ki pase alò sou rezo ki sanse plis entèlijan yo. Kote ke nou kapab di nou ap obsève nou sou paj pa m nan ki se Frantz Elifan. E anplis nou ka di nou alafwa sou RTVAE ki se paj ofisyèl e emisyon an. E esansyalite a mes chers amis se eseye pataje, envite yon zanmi w donk pou nou kapab fè yon bèl analiz sou ansanm de 8 jou e kote ke peyi Dayiti, pèp la te nan lari fè 8 jou ap manifeste dabò. La sèl choz se eseye pataje epi envite zanmi nou. Donk e pou zanmi ki deja anba live lan nou salye yo e sak gen pou vini tou tout moun salye an jeneral. Alò mes chers amis nou nan moman kote ke nap prezante nou anvè nou menm kòm entènot mwen genyen konfrè ki se kolaboratè nou nan mouvman an ki ap gen chans pou prezante l anvè nou menm mes chers amis. Mèsi. M kapab di plek plek di Don Richard. Bonswa zanmi nou yo, bonswa frè ak sè, bonswa konpatriyòt, bonswa fanatik, m kwè nan tout paj nou pibliye pawòl sa k ap pase a, se yon bagay ki konsène nou tout. M kwè tout paj ki gen apatyen avèk Ayisyen, nou gen chans pou n patisipe, pou n pataje l sou yo. E frè nou yo k ap viv patou e ayè, yo kapab akonpanye ansanm avèk nou, swa ke nan kòmantè nou yo, pandan n ap fè ti analiz de peyi a, kòm m te deja di nou, se Richard Pierre, kòm jan Elifan te prezante nou. E kòm abitid, nou toujou ap la pou nou prezante ou emisyon sa a, men menm malgre jan tan ka ye, ap gen fredi, chalè oubyen move tan, lapli, nou fè efò pou nou la lè samdi kanbyenmenm, kòm yon angajman pou nou pase, an nou angaje nou pou peyi nou, men sèlman nou p ap kraze. Bon, alò mes chers amis, jan e li menm Richard Pierre deja anonse nou. Alò, e kòm anons nou genyen e Evens Agnès, alò ki poko prezan, men ki kapab, nou te kapab di absan, k ap parèt, li pa absan, donk nòmalman ki ap yon ti jan reta. Men, nou salye Widjè, alò pou byen lontan ke nou manke nan emisyon sa. Epi tou, nou salye tout moun. Alò, ale Richard, e si ke n ap fonksyone medyatikman palan jan ke nou ye la, donk gen de bagay fòk nou. Alò wi, sa ke n ap di kòm remèsiman avèk zanmi e kòm fan enkondisyonèl emisyon sa, ki deja ba nou bèl like, e pou moun ki deja e abòne avèk paj RTV Aye a, mèsi. E sa k poko fè l, donk n ap mande pou nou eseye fè l. Alò Richard, m panse ke avan nou rantre nan moman koze an, gen kèk ti mo kòm de konsèy antanke Ayisyen ke m panse ke ou te kapab pote pou entènot yo. Ok zanmi mwen Edner, nou byen la, nou bon la? Èske nou byen nan nivo sa? Edner, fè nou santi sa ankò. Mèsi. Wè, alò pou imaj, son, m ta renmen konnen èske. Èske son an byen pase? M te di mizik la twò wo. Ok, de tout fason mèsi Edner. M ap tann ou toujou Edner. Wè, pou imaj e anplis e son an. Alò jan ke nou resevwa nou menm nan RTV Aye lakay nou, e nou kapab avize nou pou di nou men kòman sa ye. Pa sèlman RTV Aye, gen anpil paj, gwoup, anpil gwoup. Anpil gwoup ayisyen yo gen sou Facebook. Ya. Ki pataje, m kwè tout zanmi sa yo la. Bon, daprè sa k ap pase la, Eliphane, mizik la sèlman ta dwe jwe e nou pa ta, pou nou pa di anyen menm ankò. Pou nou pa di anyen menm paske mizik la, e alò, ekri an reyalite. Wi. Bon, e nou pa ka pa salye e yon seri gwo enstans ki gen o nivo kominote an. E nou gen Pèseverans Bòlèt, se youn nan gwo sponsò e mouvman an, e nou salye e tout staff e Pèseverans Bòlèt. Alò se sponsò nou, donk nou travay de konsè tou dabò. Alò ou menm Pèseverans ki o nivo tout peyi Brezil nan la, ou menm ki jwe bòlèt ou, e espesyalman nan Encantado oubyen nan kèk ti vil andeyò Encantado a, yn fwa ke w ta gen difikilte swa pou touche, bon pa gen difikilte, m rete kwè ke imedyatman ke ou jwe bòlèt ou, e maten an, e imedyatman ke bòlèt lan tire se eseye al touche lajan w, paske bagay yo se konsa yo ye, men si w ta gen yon ti difikilte, donk ou kapab rejwenn nou rapid o presto, donk lajan w ap vin jwenn ou fason ke ou vle l la avèk zanmi nou Frantz, alò ki se yon gwo kolaboratè avèk Pèseverans, Bòlèt, epi tan dot lòt aktivite ankò. Epi sa ke nou te gen pou nou pataje avèk moun yo. Alò, la, nou nan aktivite peyi nou etanke Ayisyen konsène. Mwen pa wè ki pwoblèm ki te kapab genyen si ke nou lanse yon mouvman konsa, kote ke nou kapab di nou bay diskite ansanm afè de notre pays, ki se peyi pa m, peyi Richard, peyi tout Ayisyen. Bon, m pa wè e kisa k kapab yon pwoblèm, donk ou ta pataje nou, ou ta envite yon zanmi w parèt mo pa l, paske se pa mwen menm e Richard ki pral fè emisyon an, se sanse nou menm. E san oubliye tou, nou kapab di nou gen madam Marie Michelle Guillaume ki deja obsève nou, alò sou RTV Aye, anplis lòt ankò. Nou salye l trè fò. Alò se yon fan enkondisyonèl ki pa janm pa prezan. E Richard, jodi an nou kapab di avèk entènot yo, nou soti, e jiskaprezan, nou pa ka di nou soti nan kriz, jiskaprezan nou kapab di nou nan kriz mizerab pou peyi Dayiti. E 7 jou, an 8 jou, pèp la te nan lari, l ap manifeste pou pwoblèm grangou. Daprè ou menm, yon lòt fwa ankò, kòman ou estime pwoblèm sa a anndan peyi an k ap avanse fason ke l ap avanse a? M ap swiv yon mizik la. Tèlman m pèdi nan mizik la. Paske se mizik la jan m ap tande l ki di nou eleksyon oubyen koudeta, nou pa janm, anyen pa regle, nou pa janm regle anyen, nou toujou rete menm jan nan peyi a. Bon, Nan moman, pandan nou sot fè yon kanaval, kanaval la nou t ap fè a, m kwè. M ta swete, kanaval. Non, m ap di, bon, jan m ap di a. M swete, m kwè prezidan ta dwe bloke rès kanaval ki gen pou l vini an, pou l pa ta fete l ni danse l ankò. Paske pèp la gentan danse kanaval la Pòtoprens. Pandan 8 jou. Pandan 8 jou, pèp la te nan lari, ap manifeste. Se yon kanaval dezòd, yon kanaval kraze brize, yon kanaval moun pèdi lavi. Se toujou konsa, kanaval nou yo toujou gen moun mouri ladan yo. Ebyen, se sa m kwè ki te rive la. Men m te sitèlman santi m pa alèz, m pa kontan, kòm m se yon patriyòt tou, paske l nan zantray mwen, m mèt te fè sa m fè, m ta chanje papye m yo, m toujou rete Ayisyen. Alò, wi, kanmenm, pa gen anyen ki pral chanje. Sa te vin rive fè m di m p ap pale nan koze Ayiti ankò. Defwa menm jan yon papa, pou menm pitit pa ka nye manman l fasil, men ki vle pou l abandone poutèt sa l ap fè. Ok, nòmalman, nou genyen yon afè de 4 a 10 moun la ki ap pase e sou live lan. E donk nou salye yo trè fò. E non plis tou, n ap mande kantite ki genyen an, se eseye pataje. Epi pou nou kapab genyen yon maksimòm dekwa ke pou nou jwenn yon bon emisyon antre nou aswè an nan RTVI. Alò m panse gen moun ki fè de kòmantè, Richard. E m te di m pa konnen sijè a. Alò, e nou kapab. Yon fon ti pale a Edner. Ya. Sijè. Edner, frè nou, anplis pandan ou di sa, se vre, e nan sitiyasyon peyi nou ye, nou pa ta dwe ap pase mizik pou nou fè emisyon. Men mizik lan gen rapò a sa k di yo, se sèlman, m ta santi ke mizik la ta jwe sèlman nou mèt pa di anyen ankò. Mizik la gen tout pawòl yo ladan l. E pa t janm sa nou te swete. Chak gouvènman ki vini, nou toujou rete espwa sa ap chanje, pa vre? Tout bagay yo vini. Men, nou oblije pran ti mizik sa pou akonpanye nou, ou menm tou, pandan w ap tande. Si m pa jwe twò fò, m kwè si w tande vwa m, e mizik la li enpòtan pou l ap woule. Mizik la angaje de nou menm, mizik la angaje avèk pwoblèm nou yo, li pale de sitiyasyon nou yo. Ki fè nou jwe mizik. Li kòm se demokrasi nou tande. Edner mande nou sijè a paske nou vle pale de sou 8 jou pèp la sot fè nan lari a. Paske e aprè yo te vin ap mande Depa prezidan. Depa prezidan. Men kèk lòt moun vin di yo vle tande prezidan ki pale. Pou di prezidan bay yon diskou. Nou wè tout nèg k ap fè teyat nou yo, gentan fè anpil teyat sou bagay konsa, e malpougra, pou bay yon diskou pou l pale de sa. Men bagay ki fè m, ki rete m pi mal la, pouki nèg yo fè apèl ak bandi pou vin ranfòse yo, pou ka koz, pou ka pouse prezidan ale. Epi se menm bandi sa, se li menm ki pa yon lidè politik k ap bay nèg yo konsèy pou nou met tèt nou ansanm. M kwè anpil moun tande pawòl Anèl. E? Bon, e nòmalman. Anèl mande pou nou met tèt ansanm. E jiska prezan Edner, m panse ke ou byen debi de sijè ki pral diskite an. Alò sijè ki pral diskite antre nou sou pwoblèm politik oubyen jan ke de kriz e grangou kote ke pèp la t ap manifeste pandan 8 jou an. Alò se sa ke nou antreprann kòm sijè nan RTVA ye aprè midi an. E wi Richard, e ou ta vle fè konprann pandan se tan ke plizyè jou lidè politik nou yo asepte kraze brize nan peyi a e Anèl kòm bandi ap mande pou nou fè tèt ansanm. Mesye yo di yo pap chita ak prezidan. E bon, yo konte sou Anèl, yo panse Anèl ta pral ba yo fòs pou met prezidan deyò. Bon, alò bagay ki choke m de lespri m e ki pral e motive m degaje e santiman m sou pwen sa. Lè w byen gade, pandan 8 jou an, o setyèm jou pou manifestasyon an, nou remake lidè politik yo, e nou kapab di senatè de la Repiblik, ki genyen iminite ki kouvri yo, akonpanye bandi nan manifestasyon sa. Sa ke m kapab di, se yon bagay ke m kondane. Pwoblèm peyi an, alò pèp la nan lari. an majorite fason ke l te nan lari a, sa ke nou kapab di, Nou te konn ap jwenn gwo kontestasyon de bandi sa yo, egzanp kòm Anèl, ki t ap simen latwoublay, simen dèy anndan peyi an, kote ke moun pa ka evakye e nan aktivite yo. E si w ap swiv, gouvènman an te mete yon kantite, yon sòm dajan, alò disponib pou moun ki ede yo retrase oubyen mete men sou bandi sa ki rele Anèl lan, donk kapab benefisye lajan sa. Jodi an ou vin jwenn bandi sa akonpanye senatè de la Repiblik. Tout chèf, tout, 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 se tout nou m ap di la. Aktè politik. Tout aktè politik ki kont gouvènman ki la. E, alò, m panse ke. M t ap tann kilè pou gouvènman te arete Anèl. M panse ke nou menm ki deja ap obsève nou la, gen mo pa nou sou pwen sa. Mwen menm sa m te kapab wè, alò sa m wè, pa gen moun k ap goumen pou liberasyon oubyen vin kreye yon bagay ki pral an favè alò klas minoritè ki se klas ki defavorize a, ki se ti pèp lan ki pa ka manje, alò pitit li pa ka al lekòl, epi kote tout malè rive yo tou. Lè w byen gade, nèg yo, olye ke yo ta vize pou moun, èske w la? Se pa sa ke yo sanse wè. Toutan ke peyi an ta tonbe nan yon sitiyasyon kote ke, bon, ann pran egzanp, moun pa ka al lekòl, moun pa ka manje, e pandan 7 jou sa a, kiyès ki an difikilte? Malere. Ti malere! E pandan, Kòman nou kapab di se ti malere ki an difikilte? Lè gen lekòl, paran te yon ti jan jwenn yon ti amelyorasyon ak timoun yo, l voye yo ale. Donk, an atandan, li gentan degaje l pou l rantre yon bagay nan kay la anvan timoun yo vini. Kounye a, men yo pa al lekòl, yo lakay la. Pwoblèm nan vin pi grav pou moun ki rete dèyè yo. Pou moun ki rete dèyè. Paske fò l al degaje. E l pa ka soti pou l al degaje l. Sa l ap bay timoun sa yo? De tout fason, yon egzanp ke m kapab prezante avèk entènot yo, pou m ta fè nou konprann e kòman sa se pou ti malere li toujou pi di. E o nivo depatman. Èske malere ap sispann ede gran nèg pran lari a? Se nou menm yo voye nan lari a. Egzakteman. Èske nou pa pral ankò lè yo voye nou? E lè w byen gade mouvman te konn ap fèt oparavan. E n ap tounen nan 6, 7 jiyè. Pèp la te nan lari pou kont li, pa gen pèsòn moun ki ansanm avè l. Menm lè te gen moun ki te toujou ap ranpe, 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 ranpe pou vin mete kò yo. Men, avèk anpil krentif. Paske yo pa konn entansyon pèp la pandansetan ke yo nan lari a. Yo pa konn ki moun pèp la ap chache vrèman. Men kounye a, sa k mete yo nan lari? Jodi a, pèp la nan lari. Se menm moun nou te kapab di ki kenbe peyi a, ki kenbe, ki, alò ki, alò ki, ki komèt sitiyasyon ke yo ap viv jodi a, se menm yo menm moun sa ki mete yo nan lari ankò, k ap bay kòb anba. Sa m ta pral vle fè w konprann, de tout fason, peyi an, toutan ke, toutotan ke kriz lan ap apwofondi, se pou malere l ap pi mal. Kòman se pou malere l ap pi mal? O nivo Gran Sid, nou gen yon òm dafè kote ke yo eseye atake swa biznis li oubyen li menm pèsonèl. Kisa ke l fè? Li entèpele yon avyon dirèkteman vin pran l avèk fanmi l. Kite peyi an devan je tout moun e sou tout rezo w ap konstate ke li pran avyon avèk madanm li, pitit li, donk li ale. Èske kote l ale an li pa gen posiblite swa ke pou li achte kay, pou l manje e pou l menm kreye aktivite. L ap kontinye travay. L ap kontinye travay. Ayiti pèdi sa. Ayiti pèdi sa. Ayiti pèdi sa. N ap chèche, n ap chèche pandan gen pwoblèm, nou bezwen, n ap pèdi toujou. Ya. Epi nou genyen zanmi nou yo ki toujou ap fè nou kòmantè. E pou li menm Edner. Edner ta fè konprann sa k ap pase nan peyi nou an demontre nou feblès tout enstitisyon nou yo. Bon, pwoblèm enstitisyon an se pa yon bagay kòmsi ki la jodi an. E se apati de sistèm defonksyonman ki genyen an Ayiti an, ki vin rann ke tout enstitisyon yo paralize. Tout enstitisyon yo vin gen koripsyon k ap fèt ladan yo. Alò, sa li menm li monte jodi an, li vin fè sa l gen pou l fè an. Donk, li pa gen kesyon kòmsi on vizyon pou pèsòn lòt moun. Alò, Ednès, bagay yo se konsa yo ye. E pa gen pwoblèm, nou tande doleyans an kòmantè Edner. E nou ta bezwen tout moun ki deja ap obsève nou se pataje e anplis Èske envite m ta pale avèk entènot yo kòm se nèg ki renmen nou, èske nan eta Ayiti ye la a, Ayiti ta dwe ap pèdi nan ti kras sa nou te gen deja a? Hum? Èske l ta dwe ap pèdi nan moun k ap bay ti djòb, nan moun k ap bay ti, k ap ede peyi a fè yon ti avanse tou piti? Menm lè depi moun nan travay, li jwenn avans kanmenm. Men kounye a pou moun sa kite peyi a, e yo atake byen, swa li di zafè rès yo, èske l ap tounen nan peyi sa ankò? Bon, sa m kapab di, nou kapab di, an Ayiti, peyi Dayiti pou fason, pou fason ke l ye la, nou pa ka pèdi anyen. Bon, men nou rele avyon, vin pran, nou pa ka pèdi anyen, poukisa ke nou fè ke nou pa ka pèdi anyen? Alò, eskize. Nou pa ta dwe. E pa nou ta dwe, pa ta dwe. Nou pa ta dwe pèdi anyen. Poukisa k fè ke nou pa ta dwe pèdi anyen? Lè w byen gade, Ayiti, jounen jodi an, ann pran egzanp de òm dafè sa k kite peyi an devan tout moun avèk pitit li, madanm li, li p ap tounen nan peyi an pou moman peyi an nan dife sa l ye la. E l kriye. E li gen pwòp antrepriz li. Li kriye. Kanmenm, li te gen omwen, menm se minimòm, yon 10 moun k ap travay avèk li. 10 moun sa yo nan kisa l lage yo? Nan chomaj. Tout se moun lage nan lari. Epi, tout pwoblèm ankò. Li pral rele dè prezidan pou fè yo vin travay. Alò, jan ke nou te di l deja, pou entènot yo. E kote l ale a, l ap byen. Eseye pataje pou nou. Kote l ale a, l ap byen. Kote l ale a, l ap byen. Non, si se pou ale, li ale, l ap byen, l ap rebyen ankò. Yon nèg ki chwazi viv Ayiti, yon peyi ensekirite sa a, yon peyi moun fè sa w vle, nèg antre sou ou jan yo pito, nèg asasinen w bon yo pa ka jwenn li. Ou rete viv ladan l. Se volonte w wi. Renmen w renmen peyi a wi. Se pa renmen ou renmen nasyon pou w viv nan peyi a. Èske w ta dwe rete Ayiti menm? Mwen menm m di w, mwen tèlman, tèlman m vin pa vle pale koze peyi Dayiti sa. Non men, jan bagay yo ye la, nou pa ka pa pale sou kèk koze peyi nou. Bon, m prèske pa gen pawòl. M prèske pa gen pawòl paske m pa vle pale koze peyi sa ankò. Ou wè jan nonm nan kite peyi bon, pou nèg konsa l ap travay nan yon peyi la epi men al menase l. E gen kalite byen moun yo boule m tou. E amè sa moun yo boule a, m pa konnen kisa Bon, mèt machin sa ye. Sa se yon lòt reyaksyon ankò. M pa konn kisa mèt machin sa ye, ki moun li ye, kisa l fè, si l nan pouvwa, si l nan gouvènman, m pa konn kote l ye, si se yon chèf oubyen sa l ap regle pou yo pran machin li yo boule l nan eta sa. Bon machin konsa, ou kanpe devan je w, ou wè l ap boule. Lite moun sa, lite pou l fè byen sa. Ou chape ou kite peyi sa e pa lwen. Ou wè chak moun ki kapab pran peyi a y ale, yo pa tounen. Yon pwofesyonèl ki kap envante yon ti bagay talè la depi nèg la fè yon ti avyon oubyen l fè yon ti bon kounye a nou fè l vole, nou pat ka fè l vole lontan, kounye a ayisyen fè avyon vole, bon depi l ale lòt kote l tou rete lòt peyi a. Li di ayisyen sa pa bon pou Ayiti ankò non, li bon pou al nan peyi etranje. Sèke Ayiti pap gen anyen ki bon ladan l. Konsa m gon legliz bò lakay la. Legliz sa chak moun ki kapab ladan yo, ki kap kap avanse avanse talè ou tande l vwayaje. Li kite medyòk yo dèyè. Se li k vwayaje, li kite moun ki pa kapab yo. Èske legliz sa ap travay byen? E sa kap rive Ayiti la. Bon, de tout fason, e Richard ou sot fè yon pwen la, pwen ke ou sot fè a, li vrèman enpòtan. Ou ta fè konprann ke e nan bon sans, èske si yon ansanm de moun ap manifeste anndan peyi an, èske li ta enpòtan pou moun yo ap atake byen prive moun. E m kapab di jeneralman non. Popilasyon an ka manifeste lè ke l vle. Alò se pa jan ke l vle. Paske nou gen yon konstitisyon, ekritman palan, ki di men kijan ou sipoze manifeste. Nan fason ke ou pral manifeste an, menm jan ke lè yon manifestasyon pral lanse, e o nivo kad de sekirite, yo ekri lapolis tou dabò pou sekirize manifestasyon an, donk ou bezwen fòk ou an sekirite pandansetan ke ou pral manifeste. Ou la? Pandansetan ke ou pral manifeste, ou mande pou sekirize pa lapolis nan manifestasyon an. N ap tounen nan kòmantè yo. Richard, se menm jan tou, ou tou deja konnen, pandansetan ke w pral manifeste an, ou sipoze manifeste pasifikman. Alò, Edner ap voye mèsi, wi. Alò, ou sipoze manifeste pasifikman. Menm jan ke ou wè fòk ou an sekirite pandansetan w ap manifeste an, ou sipoze pwoteje byen prive tout moun o nivo manifestasyon an. Pa t kesyon, pandansetan ke w ap manifeste, e pandansetan ke w ap manifeste, ou wè pou ta kraze, brize byen prive moun. Wi, yon sitwayen, kit li te nan leta, li te yon otorite leta oubyen jan ke li ye an, li pa ka gen yon amè ke, pou l posede amè a, nenpòt jan ke l fè anpil sakrifis pou l travay, pou l gen lajan dekwa ke pou l achte yon amè jis pou l fè tèt li plezi. Machin kòb ankò. Machin lajan. Men li pa enpòtan dekwa ke pou chwazi pou rantre nan milye kote amè sa a ye an, pou pran pou met dife ladan l. Ou wè nèg k ap vire pòt kay madanm nan, se pa, sa pa biznis piblik non, yon kay prive. Sa se de ak kòm nou te kapab kondane. Mete yon fè nan kle a pou vire pou yo. Monchè, banm, Edner, ou rantre m nan emisyon an ankò paske. Wè. Alò de tout fason, nou gen moun ki apèn ap avanse, nou gen Francine Océan ki salye nou, nou salye w Francine. E anplis tou n ap mande w pou envite e pataje e avèk tout zanmi, fanmi ki genyen, ki konsène etanke Ayisyen. Bann fòs ba li. Edner, lontan lè te gen afè pwoblèm sa yo nan peyi Dayiti, afè sena, nou pa t konn bagay. Lè nou tande yon senatè, lè nan radyo nou te konn tande l. Nou pa t konn anyen. Yo te fè sa yo vle, yo vire prezidan jan yo vle nan tout bagay. E m kwè si n ap li istwa peyi nou, w ap wè kòman nèg sa yo te konn jennen prezidan yo depi lontan. Yo te toujou bezwen yon prezidan ki pa t konn li pou yo ka fè sa yo vle. Men, kounye a nou wè tout mizè sa a, lanmò, moun mouri. Nèg ki dirijan kap pale de moun yo, èske yo yo apwoche bò fanmi yo? Ditou yo pa al bò fanmi moun sa yo pou yo ede yo. Epi pou wè yon drapo ameriken yon yonn nan bandi yon nan ti vagabon ki nan mitan yo kap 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 manifeste, li pran drapo ameriken an, li mete l nan dife a. Lap boule pou wè tout nèg sa yo kap mande padon, yo yo kondane zak malonèt sa yo fè yo boule drapo ameriken se yon peyi ki pati. Poutan yo pa vle pou ameriken ta tou rantre nan peyi a pou met men sou yo. E sa yap fè a la sipoze konsa. Yo konnen bon e ti chyen yo ye. Li pa ta sipoze konsa. E ti chyen ameriken yo ye. Paske lè yo vle yo ka vin met kòd nan tèt yo jan yo vle. Tout kraze brize yap fè, yap fè dezòd kounye a, yon drapo boule, kounye a yap mande ameriken padon, men polisye boule, pa gen anyen nan sa. Lavi yon moun wi, polisye boule, pa gen anyen nan sa. Biznis boule, pa gen anyen nan sa. Kounye a, yon drapo a nèg ki tap mande padon. Eskize wi, Pierre. Alò, nou gen osi ki fè nou konprann ke li pa nan politik. Bagay ayisyen, talè a. Bon, sa li pa gen yon radikalizasyon ladan l, se pou kesyon de politik. Francine, ou di w pa nan politik, talè a Muscadin di sa, pa gen moun ki pa nan politik. Wè. Kèlkeswa sa w ap fè, depi w ap viv gen politik ladan l. Gen politik, depi w gen, depi w egziste, depi w gen vi gen politik ladan l. Ok, donk se afè di peyi k ap regle, se pa yon kesyon ou nan politik ou pa nan politik. Epi sitou pou nou menm ki aletranje, tout tan peyi nou ap mal mache, sa pi mal pou nou. Ya. N ap pèdi valè. Wi, kanmenm. Menm lè ou te ka kanpe devan yon chèf travay k ap malmennen w, kòm Ozetazini, ka gen plis respè ke lòt ti peyi nan Antiy yo. Men lè lòt chèf yo ap, oubyen yon zanmi ap mal regade w, ap prezante, reprezante vizaj, imaj peyi w, monchè, sa w pral di l la? Bon, si se pou tretman mal lan, sa w kapab di epi. Talè yo di w peyi w pa bon, men al lakay ou. Egzakteman. Al lakay ou. Bon, de tout fason, e pa gon kesyon de ou nan politik ou pa nan politik, se pa sa, se afè peyi nou. Donk se menm jan, demen si Dye vle, peyi an peri oubyen peyi an touche pa yon dram e katastwòf menm jan ke nou te genyen 12 janvye 2010. Donk se te tout moun ki te konsène. E menm jan la se toujou yon katastwòf k ap travèse peyi an la. Ok? De tout fason pa gen pwoblèm, mèsi Océan. Alò, e sa ke nou kapab e tounen sou li. Mwen menm, menm lè ke se pa politik sèlman k ap fèt la, mwen vle adrese m dirèkteman avèk tout militan, tout e konbatan e revolisyonè yo. Èske w la? Sa ke ou pa aksèpte yon enstans oubyen yon lòt peyi, yon lòt peyi fè pwòp drapo ki reprezante w lan, li pa enpòtan pou w chwazi pou fè l lakay ou tou. E pran drapo Ameriken boule l, mete l nan dife oubyen pase l anba pye w. Se menm jan an, Repiblik Dominikèn konn, Repiblik Dominikèn konn fè l pou nou. Lè ke l fè l, nou estime s on bagay ki dwòl. Nou genyen senatè de la Repiblik, nou genyen, alò lè de chanm oubyen gouvènman nou an pa janm di anyen sou pwen sa a. Jamè. Ebyen, jan ke nou di an, san ke w pa dakò yo fè drapo w lan, fòk ou pa fè yon lòt pito. Alò pou nèg ki kouri mande padon pou sa k fèt yo, yon bagay ke m vle tout Ayisyen eseye konprann e sispann kondane pèp lan sou pwen sa a. Yo toujou di nou pa ko janm prè pou sa ke yo rele demokrasi an. Èske se vre Jean? Bon, demokrasi pou genyen, fò gen respè youn pou lòt la. Nou pa genyen l, yo pa aprann nou byen. Lekòl, ni pa, ni kay paran, depi lakay nou, paske dèfwa nou jwenn plis moun ki alantou yo toujou kenbe sistèm Afrika a, granmoun ap bat timoun nan, e mesye ap bat madanm nan, bay baton. Paske n ap batay pou sa yo, pou yo sispann pami nou. Li poko ka soti, li anpil. E lè w rive lekòl la, pwofesè a wonfle timoun nan jan l vle. Sa yo, yo se manke respè. Lè w vin nan liy nan, ou pa respekte dwa moun ki te la anvan w lan. Ou wè ti malere a pral fè yon kat nan DGI oubyen kote li ta pral fè kat idantite ki te konn gen ansyen depi lontan m te konn fè l la tou. Ou vin nan liy nan depi ou leve depi katrè di maten, ou pran liy. Nèg mesye yo ap vin ouvri l a dizè, ou la depi katrè. Lè yo vini, yo gen yon gwoup moun k ap pase rantre tou dwat. E lè yo vini an, yo vin bay blag. Pandan ou menm ou kanpe ou pran sere, ou vin ap bat solèy. E y ap bay blag anndan an, ou kanpe w ap gade. Moun ap vin file, pase rantre. Sa yo, tout tan nou pa gen respè youn pou lòt la, respekte dwa moun. M gen opinyon pa m, ou gen opinyon pa w, ou ka chwazi pa w, ou pa dwe fòse m chwazi sa w renmen an. Alò se sa ki demokrasi a tou dabò. Se sa pou nou fè demokrasi a. Sinon, nou p ap janm ale pi lwen. Ayiti nan fason l ye la, li difisil. Se yon peyi ki ta dwe gen diktatè ladan l toujou. E yo, chak yon moun di sa, yo leve kont yo. Youri, e pa Youri non, e Roody Roodboy pale de koze sa, tout ta vle manje Roody. Epi yo pa janm wè reyalite a. Respekte dwa moun nan. Sa k pral fè w respekte l? Se kout baton nou renmen. Èske, èske se, se paske nou se nwa? Bon, e. Pou nou pa janm wè eta nou ye? Sa ke m kapab kondane sou pwen sa, an Ayiti, e pèp ki rele pèp ayisyen an, ki se mwen menm, ki se ou menm, alò nou kapab di ki se tout ansanm de nou etanke Ayisyen, pa gen pwoblèm ke, pa gen lòt pwoblèm ke pwoblèm, alò respekte lalwa. Yo pa mete, yo pa aplike lalwa. Poukisa? E jodi an, Ayisyen ap sòti ann Ayiti, li ap rantre vè Etazini, li ap rantre vè Brezil, kòm Chili, tan dot lòt peyi kote ke nou te kapab di e gen Ayisyen k ap vwayaje. Menm kote ke depi ayewopò Tousen Louvèti, Ayisyen an konfòme l dabò tankou moun. Okontrè, sou sa ke l pa konnen, si ke l rive e li. desann yon kote, premye bagay l ap mande pou l fè, si l ta gon bezwen e fizyolojikman palan pou l fè, l ap mande, ki kote m ka fè yon pipi la a? Men poutan si l lakay li, san rezèv, li kapab chwazi mete kò l nenpòt kote. Donk li fè bezwen l. Li fè bezwen an. Sa vle di pou montre w, e imedyatman ke l te lakay li, li pa bezwen konn anyen, m'en fou, tout bagay. Pwoblèm nan se lakay nou li ye. Alò se pwoblèm nan, se lwa ke yo pa mete an aplikasyon, e al sa ke yo rele respect de la loi an Ayiti. E alò mes chers amis, fòk nou pa ezite pataje pou nou. Nou pa respekte lwa, epi nou respekte chyen etranje. Nou respekte menm chyen etranje. Nou pa bay chyen yon kout wòch. Si nou wè l nan lari, nou pa fè bri dèyè l menm. E chyen moun yo papa. Ya. Yo pèche paske mèt chyen an bay chyen an valè. Bay yo mijeri. Wi. Se bon koze. An vre ou mèt te wè yon chyen nan lari a la, ou pap voye wòch dèyè l. Non, pa gen sa, pa gen sa. Men Ayiti, depi yon chyen pase gwo lò kwaze avè l, jèn gason ap fout chyen sa kout pye nan lari a. Anpil kout wòch chyen sa ap jwenn papa pou l kouri. Paske mèt chyen an pa respekte chyen an. Li menm, li genyen nan bay chyen kout bale lakay li. Li pran kout baton, chyen devan pòt ou, chyen pa w. Moun nan ap ba l kout bwa sa yo. E pout nan lòt peyi a, ou wè moun nan, li adore chyen nan, se kòmsi se yon timoun ki avè l, li jwe a chyen an, li ka menm beze chyen an menm. Bon, e fòk nou di moun yo, fòk nou pa ezite pataje pou nou envite zanmi yo. M gen de pawòl pou m di. Ya, ou kapab di l. M wè kote pèp la t ap manifeste, yo te di Boulos se yonn nan nèg ki koz peyi a nan eta l ye a. Paske nou te konn ap di se ameriken. Depi lontan nou te di se ameriken, ameriken. Boulos se yonn ladan yo. Se vre yo te atake byen Boulos. M pa, pandan yo chita y ap atake lòt byen malere parèy yo, k ap defann ti manje timoun yo, m pa janm tande kote yo atake Dimitri. Bon, e si w ap swiv e nèg yo la a. Kote yo pa atake byen Dimitri, m pa tande anyen nan sa. Pouki se tout nou pa gen kouran nan peyi a, nou pa gen kouran, se Dimitri k anpeche nou gen kouran. Paske se li menm k ap, l ap touche blakawout nan men nou. L ap touche, Sa m vle di l ap touche blakawout nan men nan gouvènman an. L ap touche blakawout nan men gouvènman an. E kounye a m kwè senatè Salomon pale yon koze la. Peyi a te konn achte, se depi sou Preval, nèg yo te konn achte asfat la nan men yo, ni lwil la nan men yo. Kounye a prezidan an vini a yon pwojè, li pa achte asfat la ankò. E lwil la, li t ap achte yo nan men yo a, li pa achte l nan men yo paske yo vann li 3 dola. Li menm, lè l al achte l Sendomeng, li achte l 1 dola 80. Li pran kote k pi bon pou li a, li pran nan kote k ap ba l plis la, k ap ba l avantaj la, e nèg sa yo ap bay lajan anba pou ti pèp yo, yo, lòt nèg ki di yo se politisyen, yo pran kòb la, se vre, yo vin sèvi a ti pèp la, wout la t ap bon pou yo nan peyi a, kouran y ap mande, y ap tann yo pa ko ka wè l la, t ap bon pou yo. Alò, e sa ke ou di an Se chemen devlopman. E si w ap swiv ke nou gen yon gwo jounalis anndan peyi an ki toujou ap fè yon gwo travay sou kesyon koripsyon an. E si w ap konstate, di moman kote ke n ap pale a, Louko Dezi gen yon gwo fas a fas ant li menm avèk Dimitri Vorbe. E pou verite. Si w ap swiv byen vre, kesyon koripsyon an, kiyès ki kreye l, se toujou menm gwo potorik gason sa yo ke w ap pale la. Lè gran Fatmi Boulos, epi nèg Vorbe Fils, e tan dot lòt ankò. E Ayiti ta dwe gen yon. E se youn nan bagay, menm lè ke prezidan repiblik lan chwazi, alò pa tolerans, lage peyi an nan sa ke li ye jodi an, dekwa ke pou pèp lan menm ap manifeste de pa li, ok, sa pa t sipoze konsa. Nòmalman, nou gon sistèm, sistèm nan kiyès ki fè l, kiyès k ap mennen l? Alò se 3 pouvwa ki genyen anndan peyi a. 3 pouvwa yo, Egzekitif, jidisyè, e lejislatif la. Pa gen valè anyen, paske si lejislatif la ki fè tout bagay yo, paske si yo pa vle, pa gen anyen k ap pase. Fòk yo touche, fòk ou peye yo anba, e pa kòb leta ap peye yo a non, fòk ou ba yo yon lòt lajan pou yo lèse w pase. Sa yo rele kontrebann, nou pa sou fwontyè, nou pa nan dwàn, nèg yo fè kontrebann anndan palman an. Hein, andedan palè a menm, nèg ap fè kontraband. Jiskaprezan. Pèp la mande poukisa, bon, poukisa yo pa janm eseye boule palman an? Mwen m ta renmen, yo mèt boule palman an. Pou mwen menm, yo ta renmen swete boule palman an. Pran nèg yo, pran nèg yo. Yo pap chanje konstitisyon an pou nou. Ok. Donk, e pou chanjman sistèm nan, oubyen yon amelyorasyon sou kesyon lavi chè an, apati de kiyès li ta sipoze ye? Pèp, ann di malere an, masivman li te nan lari. Ok? Li te nan lari, pandansetan ke li te nan lari, e kisa w vin jwenn? Ou jwenn Senatè Youri, ou jwenn e. Yo resi jwenn li lè la gaz la. Senatè e. Gaz la fè l souri. Ou jwenn Beauplan, ou jwenn e kòman n te kapab di yon ansanm de depite o nivo de Pòtoprens akonpanye pèp lan melanje ak bandi nan lari an. Kòman ou estime bagay sa? Donk se yon, kòm se yon analiz n ap fè antre nou. Se pa pwòp ideyoloji pa m pou reyalite k ap pase sèlman. Se nou menm k ap redije sou analiz lan ansanm. Youri mechan. Mwen menm mwen di Youri tèlman mechan e sa menm ki te mechan dèyè. Se twòp mechanste li fè ki fè l pati konsa wi. Egzakteman. Se sa k fè ke m vin rann afè politik la vin gon pèsekisyon k ap swiv Youri. Poukisa? Èske Youri nòmal pou l ta al rantre tèt li nan koze sa? Youri ta sipoze yon moun, kòm yon moun ki gen yon gran eksperyans o nivo leta a, ta abò prezidan an, oubyen si ke ou se yon jan ke l te ye l te alye, ou kapab pran yon lòt pozisyon kote ke ou di ou se opozisyon, ki pou ta ap rale zòrèy yon seri moun pou di men kijan bagay yo dwe fèt. Li pa opozisyon. Yon bagay ke m konstate, kote ke nèg yo malonèt, espesyalman senatè sa n ap pale la, manifestasyon depi o debi kòm kòmansman, ou jwenn, alò pou 8 jou an wi, ou jwenn, e kisa nèg yo ap fè? Piye magazen, e pa leta non. E pa leta non. Magazen prive moun. Mete dife nan bank. Alò, mete dife, e pa nan bank non. Mete dife nan ponp gazolin moun. Ki se envestisè o nivo de peyi an. Alò, peyi Dayiti, peyi Dayiti menm lè ke sektè prive a se li ki gen monopòl nan men l ki pou mennen peyi a nan sa, nan abò ke li ye an. Men, se li k kenbe peyi an. Wi. Paske pou mwen menm, m kapab di nou gon leta e depi aprè 86 ki pa kreyatif. Ki san anyen. On leta san anyen. Ok, ki pa gen anyen ditou. Nèg yo se djòb yo yo vin fè. Jan Edner di l la. Wè, se djòb yo ke yo vin fè. Yo pran politik pou djòb leta. Nèg yo vin fè djòb yo. Yo vin travay pou yo rantre lajan pou yo okipe fanmi yo ak madanm yo. Donk, de tout fason, e nou gen zanmi nou yo k ap ba w de kòmantè. Men, mwen menm, premyèman, ou mèt pale wi, Richard. Alò, e sa se yon bagay ke nou kondane. Ou pa ta sipoze jwenn Youri Latortue kòm yon senatè de la Repiblik. Alò, jan bagay yo ap pase la a, m ka konprann peyi an ap mache a yon prezidan ki pa bon. Wi, nou ka mande pou l ale. Men sa ke nou eseye kapab konprann, depi aprè 86 nou gen kesyon ale a, pa vre? Men ki pa janm pote yon chanjman ki nòmal pou nou. Ale pa bon pou nou, ale pa bon pou nou, ale pa bon pou nou. N ap mande koreksyon. Mwen m pa gen pwoblèm avèk manifestasyon k ap fèt. N ap mande koreksyon, n ap mande chanjman. M te wè devan zye m Sendomeng, Hyppolite Leonel ap byen pase. Aprè Leonel fè yon bagay sou menm epòk avèk Preval, pèp la di gran manjè, se gwo bagay k ap woule. Pèp la lage Leonel atè, yo pran Hyppolite. Lè Hyppolite vini, Hyppolite pa regle anyen, menm yon bon pawòl Hyppolite pa ba yo. Sa k fè, yo kritike l nan radyo, gen manifestasyon, se vre, yo pale men manifestasyon pa fèt menm jan Ayiti fè l la. Epi aprè, yo repati avè menm Leonel yo a. Ki pa, ki, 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 ki mennen peyi, Leonel renmen fè bèl, se yon nèg ki pwòp anpil, misye fè anpil wout, tèlman Leonel travay li menm antre nan ede legliz repare. E pa Ayiti k ap veye al vòlè lè legliz ap travay pou y al mande legliz peye yon taks. Non. Nou pa ka ap mande legliz peye taks. Bon. De tout fason, sa nou kapab di. Se sa n al chèche fè. E poutan, nèg yo ap pase lajan yo, ap pase gwo machandiz nan dwàn yo, nou pa mande yo touche. Donk, depi gen, Y ap pase sou fwontyè yo, nou pa mande yo touche, se legliz n al mande taks. Alò, yon lòt fwa ankò, nou salye Désigné. Se pa sa, se ede. Poukisa pandan y ap, Muscadin ap mande tout èd sa yo nan lòt peyi, ti Ayisyen k ap travay, ap goumen, y ap voye e y ap ba li, lòt nasyon tou ap fè l kado. Pou l fè yon gwo bagay ki pral reprezante peyi Dayiti. Yo k ap resi gen yon gwo bagay ann Ayiti. Leta Ayiti pa pèmèt oubyen si yo gen machin. Bon, lè Leta Ayiti bezwen machin pou l fè yon wout, se lwe l lwe. Yo pa gen baskil pa yo. Pou ta al chèche kèk materyo vini lage bay Muscadin. Lè konsa Bondye ap wè w met men nan travay li a. L ap beni peyi a. L ap beni peyi a, egzakteman. E sou vòlè sèlman nou kanpe. Bon, de tout fason, Richard, ou menm ou toujou di ou pa konte bouch ou nan kesyon peyi an. Men la, ou wè rantre ou rantre bouch la, se ou menm ki fè emisyon aprèmidi an. E bon, kanmenm, ou gen gwo moun k ap onore w la. Ou gen Désilien Saint-Juste ki deja fè w konprann ke. Alò, Désilien Saint-Juste, mesye mayo blan k ap pale an, non pa l se Richard Pierre. Richard Pierre, mwen menm se Frantz Sullivan. Se zafè peyi nou. E mwen menm se Frantz Sullivan. Donk pou yn fwa ke nou gen Richard Pierre ki deja pote yon bòn estimasyon sou kesyon pwoblèm peyi an. Donk li enpòtan pou pataje e envite tout zanmi w ke w genyen e pou kapab wè nou konsène, nou konsène pwoblèm peyi sou sa k ap fèt la. Se ke nou konsène pou ki nou menm vle ede, yo dakò pou nou ba yo 1 dola 50. Tout moun asepte, nou bay dola 50 nou bonè bonè. Bonè bonè, nou asepte bay dola 50 nou, nou bay li. Bon, kisa y ap fè avè l, kijan yo mennen l pou nou? Alò, nou kapab di. Kijan yo mennen l pou nou? A, si w gen 5 moun nan yon fanmi, ou fè 5 transfè diferan. Ya. Ou bay 5 fwa 1 dola 50. Ki vin yon maksimòm. Wè tout kòb sa yo y ap jwenn. E dèfwa, gen fanmi ou pa ka voye kòb la yon sèl kote. Non, fòk ou L ap bay pwoblèm, fò w separe l. Lè w separe l, chak sa yo ou bay, ou bay, ou bay. Poukisa? Nou menm tou. Pou yo fè nou plezi, pou fè nou kontan tou, lè n ap tounen Ayiti, pou pa ta tèlman gen pwoblèm, lè n bezwen tounen Ayiti. Nou pa t ap bezwen pè èpòt la. Depi nèg fè sa ou met yo nan èpòt la, ou pè. Ok. De tout fason, m panse ke Ayiti, chanjman an, kisa ke l ye, se konsyans mwen menm, konsyans Richard, konsyans Saint-Just, e konsyans tout moun ki konsène, ki se Ayisyen. Pran konsyans ke nèg ki dèyè yo. Alò, egzakteman, paske yo nan reyalite a, y ap viv reyalite a chak jou, yo wè kòman peyi yo viv anba prensip, e òganize. Wi, yo viv anba prensip, yo obeyi. Oubyen se sa jan nou toujou di a, ebyen met tout Ayisyen deyò nan peyi a. Bon, m panse ke nou nan moman pou nou ta obsève yon ti poz, men avèk yon jèn atis, nou kapab onore mo l yo, paske kan nou pale de kanaval, nou konnen gen anpil moun ki pa renmen kesyon kanaval, men chak nèg ki eseye ap fon kanaval, se sou reyalite li rete. Se sa l di yo nan mizik la ki enpòtan. Egzakteman. Bon, nou gen yon ti Woodboy, n ap kite moun yo avèk li. Donk, n ap tounen nan yon ti tan ankò, nou la avèk ou. Donk, eseye pou nou eseye konprann. Lè nou tounen, n ap tounen dirèkteman nan diskou prezidan fè aprè dram nan pou moun yo bay pwendvi yo. Èske s on fè nòmal oubyen jan sa ye pa rapò de kontantman yo, paske gen anpil kontestasyon o nivo popilasyon an. Zanmi yo, eskize nou, jwenn yon ti panik nan mizik la. Ou konnen, nou fè yon ti kout Ayiti rive sou nou. Nou pran yon ti blackout nan telefòn nan. Oubyen, nou pran blackout nan mizik la. Se pa nan kay la non, nan mizik la. Alò, mes chers amis, se eseye pataje, envite zanmi nou. Nou byen egri de sa k ap diskite an, se afè peyi nou Ayiti, etanke Ayisyen konsène. Pa danje pou nou. Alò, nou kapab di, nou retounen. Nou tounen, mes chers amis. Donk, jan n te pwomèt nou n ap tounen an. Alò, esansyalite a se eseye pataje, envite yon zanmi w ke w genyen sou paj ou, pataje nou nan tout gwoup. Paske sa ke nou ap fè la, se travay tout moun. Se pa travay yon grenn moun ke l ye. Non, nou p ap danse kanaval la, men kanaval. E n ap tounen dirèkteman nan kòmantè nou yo. Paske nou gen anpil moun ki fè nou li kòmantè. Edner, Anba monchè, sa yo pa anyen, men sa ki ekri a la, e sa moun yo. Donk gen lòt kòmantè ke moun fè m. Monte dirèkteman sou paj la. Silvès. Non, non, mizik kanaval la gentan fèt. Mizik kanaval la gentan fèt. Nou pa ka kite, li gen mo. Se repwoche n ap repwoche nèg yo avèk mizik kanaval la. Nou pase l, men kanaval la pa dwe jwe ankò Ayiti kounye a la. Pa ta dwe genyen kanaval ki pral danse Ayiti. Eskize. Nou pa ta dwe gen kanaval k ap danse Ayiti kounye a la menm ankò. Nan eta sa k pase yo, m sonje aprè 12 janvye nèg yo te fè nou danse kanaval kanmenm. Men tout bagay sa yo, nou pa vle. Bon, nòmalman e dirèkteman nou ap eseye redije selon kòmantè e entènot yo. E sa ke nou te pwomèt Richard, nou te pwomèt donk emisyon an ap fèt antre nou. Antre nou, se pa mwen menm Richard sèlman ki ap fè kòmantè yo. Nou genyen e yon seri moun, kòman nou ta va di, ki gen yon seri kapasite ki parèt ideyoloji pa yo sou kesyon pwoblèm peyi an. Alò, n ap di yon gran mèsi avèk Nadège Dambreville ki fè nou de plizyè kòmantè e ki parèt de ideyoloji kle sou kesyon pwoblèm peyi an. Alò, Nadège Dambreville, nou salye, nou salye tout prèske fanmi an. E Nadège fè nou konnen, nòmalman moun ki nan lari yo, alò se pa vrèman, kòman n te kapab di, e Richard, fòk ou konsantre tou dabò. Nadège fè nou konprann, moun ki nan lari yo, se pa pèp ki vrèman edike a. E se yon ansanm de moun jan ke li esplike l lan, nou te kapab di l konsa, ke moun ki yo, moun yo kapab mennen. Se kijan yo mennen yo? Se moun yo di ki gen 1000 goud nan men yo, ki soti nan sektè ki vle kraze peyi an. Alò, d'une part, m kapab vote wi, e le pli souvan li konn konsa. Alò, san rezèv, moun nan, jodi an, yon kòb tonbe nan katye popilè an oubyen nan zòn ke l tonbe an, e si ke milye an gen 500 moun, e 200 moun nan 500 moun nan e resevwa nan lajan sa a, yo mete l nan lari an, yo di l, yo ba l yon lòd, yo peye l. E pafwa, ok, tèl magazen o nivo sou Dèlma a oubyen o nivo Pòtoprens, e mete dife ladan l. Wi, san rezèv, se misyon sa ke yo te ba li pou 1000 goud lan, li al fè l. Alò, Nadège, mèsi pou ideyoloji sa. Wi, m ap di sa. E sa nou te kapab di ankò tou. M ap apiye avè l nan sa l di paske se moun ki pa konnen. Gen moun ki nan lari a ki pa konn anyen menm. Li pa konn ni moun, li sèlman yo bay moun kòb, men li wè bwi nan lari a, li tou pran lari tou. Wè, yon bagay ke m ta vle fè w konprann tou pandansetan ke w tounen sou sa, Richard, e pandansetan ke m te ann Ayiti, e mwen t ap sòti o nivo Pòs Machan pou m monte lakay mwen Dèlma, pou m monte lakay mwen Dèlma, kisa k te pase? Lè m rive zòn Kafou Awopò, gen difikilte pou m jwenn machin pou m monte alò nan 33. M ap eseye gade pou m wè si m ka fè e ti pakou sa sou a pye. Ok? Paske e nan lye kote m te rete an, m te abite sou wout Silo, alò pi wo palè minisipal Wilson Jeudi an, majistra. Se nan lye sa ke m te abite. Donk, m pa gen pwoblèm nan 5 a 8 minit, m ka fè Kafou Awopò, e pou m rive nan 33, ke m kapab pran kamyonèt ki ap rantre Silo, pou m kapab ale lakay mwen. Alò, m te eseye ap fè l. Men, pandansetan, gen yon ansanm de moun ki t ap manifeste monte. Èske w konprann sa m vle di w la? Men m te gen yon zanmi m ki ansanm avèk mwen. Zanmi an di, li enpòtan pou l tou swiv manifestasyon sa jis pou l monte. Alò, misye te abite Meyòt. Pou l monte Petyonvil. E kisa l eseye fè, li antre kò l nan manifestasyon an kanmenm. Alò se pa t destinasyon l, li te sot lakay li pou l te pral nan manifestasyon, men o kou de la wout li jwenn manifestasyon an. Alò li pa konn pou ki koz manifestasyon an nan lari an. Alò manifestan yo nan lari an, li rantre. Donk lè l rive nan lye 83, Dèlma 83, donk li viktim. Men pwoblèm. Nan ki? Li viktim nan manifestasyon an. Poutan ou pa t. Wout la pwofite. La pwofite wout la. Donk ou pa wè yon moun ki ap fè yon bagay konsa konsa, pou di ke w ap rantre tèt ou ladann san ke ou pa konnen. Alò sa ke m pral eseye di an la, se pou korije yon seri moun ki ap rantre tèt yo nan sa ke yo pa konnen. Se menm jan tou, ou gen lakay ou, Kanal divant li o nivo Dedin. Èske w la? Kisa misye ye, yon bandi? Yon bandi, yon bandi. Bon, ok, Kanal Divant se. Yon bandi k ap defann fanmi n. K ap defann fanmi n, k ap defann peyi. Pou rezon pa lè nèg la ap batay nan tè Pose, se sa yo ki gen nan Latibonit. Ya. Lè nèg la ap batay nan Pose, se ke l ap defann fanmi n. Kanal pa goumen pou sèlman tè non. Tande, tande, se fanmi tè sa a, se tè fanmi m, m apatyen ak tè a, m ap batay pou li, m oblije ap batay. Men kounye a, lòt moun nan lòt zòn yo vin gen pwoblèm, menm pwoblèm fanmi toujou tè Pose. Kòm, kounye a, piske ka toujou gen yon moun ki pou nan tèt, nèg sa vin gen repitasyon, li pa gen pitye, sa l jwenn nan l ap kraze l. Moun yo vin, kounye a, vin renome kòm yon bandi. Epi Kanal kontinye ap pran bandi. Men nèg yo te vle fè Kanal fè yon bandi nasyonal. Li te komin, li vin rejyonal. Donk, kanmenm, li te yon komin, yo vle l o nivo depatman. Nèg yo vin fè l, wi, nèg yo vin fè l fè menm li depatmantal. Men nèg yo te vle pase Kanal pou entènasyonal. Pandan tan sou Aristide, Kanal te prèske antre nan bagay nèg yo. Kanal Divan. Bon, m kwè non e se pa prèske non. An, m vle di w egzakteman sa m vle di an pou m sòti. E li fè prizon. Alò, eskize wi, pou m rejwenn ou. Li fè prizon, ou wè sa l ap di la. Pou m rejwenn ou. Donk, li konsyan, li pa pral pran prizon pou nèg ankò. Alò, eskize Richard, pou fò ban m fè pwen an. Ok. E sa ke m te vle di egzakteman, m sòti nan zanmi m nan, ke m te sòti zòn Pòs Mache ansanm avèk li, lè m rive Kafou Ayewopò. E pou li menm li ta prale Meyòt. Mwen menm mwen t ap rete 33, li rantre kò l nan yon aktivite manifestasyon, li te rann, li te menm viktim, sof ke li pa konn pou ki bi manifestan yo te nan lari. Alò m ap rive sou Kanal di Van o nivo depatman Latibonit, espesyalman komin Dedin. Èske w konprann? Komin Dedin. Komin Dedin. E m ap tande yon deklarasyon ke misye fè, kote ke yo ta pote yon akizasyon kont li menm. Li di l pral nan manifestasyon. Se pa di l pral nan manifestasyon non, li avèk Kiben, se pa Kiben non, Kiben mouri. Kiben pa la ankò. Kiben mouri se ankò. Ah, woy, Ti, Ti Wil. Ti Wil. Alò, yo di li menm avèk Ti Wil ap goumen, e yo met ansanm, donk y ap goumen, fè gwo bagay nan Gonayiv. Nan Gonayiv. Li di w li pa ladan l. Li di w li menm li pa ladan l, sof ke Ti Wil se zanmi l, ke pa gen moun ki p ap fè Ti Wil pa zanmi l. E li menm fè yon enimerasyon, li di li viktim de yon bagay, menm jan ke m pral di de zanmi m nan. Kisa ke Ti Wil di, e alò, e Kanal Divan di l viktim? E sou Aristide, tout nèg t ap goumen, li rete konsa, li wè l nan batay, li tonbe batay. Pandansetan ke l tonbe batay, lè tout bagay fin fèt, oke, Jean Bertrand Aristide ale, epi y ap mache chache nèg, oke, pandansetan ke nan mache chache nèg, e yo te vin jwenn li. Yo arete l, li fè prizon. Li te ka mouri. Li di w li pa gen yon konbatan, li pa gen yon senatè, li pa gen oken ofisyèl ki te pase wè l o nivo de prizon an, oubyen ki ede l sòti nan prizon an, sèl li menm. Donk li menm li pa chwazi pou l ta di l ap antre nan sa ke l pa konnen. Donk li lakay li, donk l ap awoze vye tè li nan moman kote ke l ap pale a la. Donk moun pa mete l nan. nan laj, se pa laj pou l nan bagay konsa. Bon, se sa ke m te kapab di tou. Alò, Richard, Donk, nou konnen nou la a lontan, men pandansetan ke se pa fini n ap fini, fòk nou avanse vè pwoblèm aktyèl ki sot fè aktyalite o nivo 8 jou nan manifestasyon ki te genyen anndan peyi an. Men nou genyen zanmi nou yo ki jan yo te toujou ap di, chak nèg se di, se yon chèz kwafè, jan n di la, kèlkeswa kondisyon politik la menm, gouvènman, prezidan peyi, se soti yonn rantre yon lòt, men se pa jan nou vle fè l la. Mesye yo, oubyen Lavalas divize a, nèg yo pa vle di se Lavalas k ap fè bagay yo. Ok. Lavalas divize a k ap fè bagay sa l ap fè yo. Anplis, menm lè Martelly te di l te nan manifestasyon nan voye Aristide ale, ok, se te vre, nou chèche, nou wè nèg sa yo, yo chèche fè lapè a moun. A moun. Yo pa fè l menm jan Aristide t ap fè l la. Non. Lè Aristide te santi l t ap pèdi pouvwa, Li te chèche jere l pa yon lòt fason, l t ap touye moun. Nou tout te asiste l, nou tout konnen l. Sa yo, jiska prezan, nou respekte Aristide, n ap padone l paske Aristide te gen plan pou l te sove Ayiti. Se menm boujwa sa yo ki kanpe la, se yo ki t ap bare tou, ki t ap taye zèb anba pye l. Chak sa Aristide fè, li di pèp li, chak kòb ki genyen, li di men kisa l genyen, li t ap sèvi ak pèp. Se te pouvwa pèp li te di. Alò. E ok, sa vin pase. Men si kounye a, prezidan li menm l ap fè L ap fè ti mouvman pa l yo. Se pa pou mesye yo ap chèche pou yo jete, voye prezidan ale. Lè nou voye l ale, ki moun nou pral met nan plas li? 1. N ap kritike prezidan an, epi n ap jennen n avè l anba manifestasyon. Jan nou fè a, nou p ap kraze. Jan nou p ap, n ap retire kraze, met dife a. N ap kenbe lari a kout, si se pou yon semèn, ni 2 semèn jan n ka ye. Atan ke prezidan an fè sa nou wè k ap bon pou peyi a. Pou bon peyi, egzakteman. Se pa kesyon nou pral bare l pou n voye l ale, pou n ka bay André Michel plas, pou n ka bay lòt nèg, tout nèg k ap brize pou Youri Latortue ki byen pran gaz la. M kontan nèt, gaz la fè l souri, li vin. Kiyès ki pran gaz la? Youri Latortue, li gen bon jan. Gaz la fè l gen bon jan wi. Mwen menm se youn nan nèg ki pa pwone preche lagè. Non, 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 non. Gen bagay fò aksepte l. M pa ka pè di Youri li byen pran l. Bon, tout moun, bon, moun Gonayiv si te pou bagay ki pi mal, li ta sipoze rive Youri kanmenm. Youri twò mechan men. Paske se menm Youri gen senatè nan men l, li gen depite, li gen majistra. Alò tout ladan li a byen bagay. Pou li. Sof ke èske, yo fò. Èske pèp Gonayiv Men konsa pou l mechan. Konsa l mechan. Youri di l sot Petyonvil, li fè Laplèn, li fè ayewopò pou l rive devan palè. Wè tout wout nèg la fè apye? Apye! Pandan ki? Pandan se pou pandan l ap mete latwoublay. Men lè pou l regle yon bagay serye, pandan yo pa wè tout jounen n ap pibliye e lopital jeneral ki pa gen kabann ladan l, yo pa wè sa. Sa di prezidan sèlman ki ka pote vin bay yon èd kabann lopital la? Pa gen yon sitwayen nan peyi sa a ki pou di enben m ap fè lopital la kado 6 kabann, m ap fè kado 10 kabann. Pa gon sitwayen a mwayen ki ka fè sa? Yon senatè pa ka di ebyen m nan kòb m ap touche yo, se pèp la k voye m al touche kòb sa, kabann yo y ap itil pèp la yo pral kouche sou li menm lè mwen menm m gen mwayen y ap voye m al lopital nan lòt peyi. Pèp mwen an ki te vote m nan y ap la. E Don Kato, tout lòt mesye, nou pa ka fè yo mesye? Alò Edner ap fè nou 2 kòmantè la. Nou pa ka fè yo? Fòk nou retounen sou kòmantè yo. Bon, kanmenm m panse ke Alyès li menm li t ap nan emisyon an. Nou mechan. Avèk ou di. Mesye yo, nèg yo mechan tout bon. Anpil, anpil. Nou gen Alyès la ki ap swiv nou avèk anpil atansyon. Donk m panse ke li gen mo pa l nan emisyon an. Donk li pa, bon m panse li t ap la. Bon kanmenm, pou m te konsidere l kòm yon moun ki t ap an reta. Men kanmenm, e nou pa jwenn li, men kanmenm li anba live lan. Nou gen Edner ki di nou, bon, kanmenm, e jan bagay yo ye an, se konsa bagay yo toujou ye nan lari an. Donk nèg yo pou enterè pèsonèl yo, yo toujou itilize, e alò tout moun pou yo jere enterè pèsonèl yo. Alò Edner, donk kanmenm se sa. Ok. Ayiti. Ayiti n ap pale w mal la. Kouman ki fè m pran la menm? Ok, de tout fason, donk. Ayiti m ap pale w mal. Wi, Edner bagay yo se konsa ke yo ye. Edner se yon gwo konbatan li ye, li gon gwo potorik gason sou pwofil li an wi ki se, bon, m p ap site non misye, bon, se afè pa nou, yon gran militan, yon gran revolisyonè tou. Mesye, ok, pa gon nèg ki ka wè peyi a nan difikilte pou sa fè l mal menm. Men èske Ayiti gon pwomotè? Lè peyi a gen yon pwoblèm ki pou pale epi y ap tande l. Li pa fasil. Pa gen moun sa. Men sou tan Aristide te gen Evens wi. Te gen anpil. Evens, lè Evens pale, yo te konn tande l wi. Yo te konn tande l. Manifestan yo tande l wi. Yo tande l. Lè l di rantre, yo rantre wi. Bon. Kounye a, mes chers amis, n ap rantre dirèkteman nan sans e yon gwo koze la. E sa ke m ap di, peyi an sot fè 8 jou lòk. E 8 jou lòk, aprè kantite tan moun yo t ap manifeste, tout aktivite te sanse fèmen, pa gen moun ki te kapab evakye o nivo aktivite yo. E si m pa twonpe m, m kapab di jedi swa, prezidan repiblik lan te pran lapawòl, kote ke l te prezante yon diskou anvè nasyon an. Kisa ke l te di? Li te fè konprann, wi, pèp lan gon lejitimite e nòmalman pou l revandike dwa l. Li pa gen pwoblèm avèk revandikasyon sa a. E premye bagay, Asireman, l mande, menm lè ke y ap mande depa l pou yon bagay ki pa bon, li legal, men kanmenm, an tèm de respè sou kesyon e lwa, jan konstitisyon mande l lan, èske w la? Donk, fòk yo respekte manda a. Kòm m pa konnen tou, petèt, pou mwen menm, prezidan pa fè bagay pou l voye l ale. Yon bagay ankò, nou te kapab jwenn li di, ki trè chokan, li p ap lage peyi an bay drug dealer, bay bandi. Li p ap lage peyi a bay Youri Latortue. Bay Youri Latortue, bay yon seri nèg. Alò, e, mes chers amis, m panse ke nou gen ase de kapasite etanke Ayisyen konsène, menm jan avè m, menm jan a Richard, e menm jan avèk Aliès ki absan nan emisyon aprèmidi an la. E fòk nou ta bay pwendvi nou. Mwen menm sa ke m kapab di, pa rapò a fason ke moun yo t ap manifeste an, te gen anpil vyolans, e nou konstate anpil blese, epi ka de mòtalite tou. Kidonk, plizyè moun mouri pandan nonb de jou sa k te genyen manifestasyon sa yo. E bandi nan lari akonpanye e moun ki kouvri anba imilite, depite, senatè, anndan peyi an, kòm Pòtoprens. Aprè, nou genyen premye minis lan ki se chèf CSPN nan, rete nan silans li menm jan avèk prezidan repiblik lan. La, m te santi ke menm lè ke pèp lan nan lari an, peyi an fèmen, sa pa gade pèsòn moun. Kòman m te kapab di sa pa gade pèsòn moun? E si w ap swiv, peyi an te vin rann li nan yon kriz imanitè, kote ke pa gen dlo pou moun bwè, alevwa ke pou moun manje. Sa ke m te kapab di nan konsyans mwen etanke yon Ayisyen ki konsène chwazi pran inisyativ, alò dèyè kamera sa a ap eksprime m fason ke m ap eksprime m nan nan konsyans mwen. Imajine w yon manman te kapab genyen 5 pitit kòm manman m, m salye l ki se Olive Bigot, e si l pa pran lari pou l preokipe de aktivite e biznis li, pa gen moun ki manje, pa gen moun ki bwè, pa gen moun ki kapab fè anyen nòmal. E vin jwenn peyi an fèmen pandan 8 jou, èske w la? Ki ka e fen moun sa yo ki di se yo k pou toujou pran lari an, menm lè ke moun nan al lote yon lo patat, al vann yon blòk sachè, nenpòt jan l ye, sousi l se sou aktivite sa a tout timoun viv. M pa bezwen di w, kriz imanitè a si l rive sou moun sa a, se sa k al jwenn sa k al jwenn. Èske w la? E wi, jan ke bagay yo te vin dewoule an, te vin gen anpil pyèj. Ki pyèj yo ye? Prezidan repiblik la vin pa santi nan ki bò ke l ye. Si l chwazi yon premye minis pou travay ansanm avèk li kòm chèf gouvènman an, premye minis lan pa vin chita avè l pou yo konnen kijan yo kapab sòti e dan depi sou premye jou, dezyèm jou manifestasyon. Alò, tout moun chita bwa kwaze, ap swiv pèp lan k ap fè sa l vle, ki granmoun tèt li nan lari an. Èske w konprann sa m vle di w la? Epi, li vin fè diskou sa a, kote ke li vin akize prèske tout moun ki te nan lari a kòm responsab. Jodi an, li enpòtan nan fason diskou an fèt lan, e demen sa ka rive w tande Youri Latortue, li se youn nan moun ki anba kòd. Bon, mwen m ta renmen yo pran l menm. Ou ta renmen yo pran l? M ta renmen yo pran l. E sa k fè nèg yo ap mande padon? Paske tande ban m di w yon bagay, Youri fè yon seri erè ki depase. Alò nan foli pouvwa. Non, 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 depi, ou wè la mechanste, mechanste lèzòm sur la tè, depi w ap fè l, l ap pati dèyè w kanmenm, li pap kite w. Paske l ap swiv ou, l ap pouse w al fè lòt bagay ki pi gwo. L ap pouse w al fè lòt bagay, w ap toujou epi konsa konsa, ou pral kontre a mèt a bouchon w. E pandan y ap di yo boule drapo, gen moun ki di yo peye sa chè lòt bò a. Wè, pou drapo ayisyen an. Pou drapo ameriken k brile a. Drapo ameriken an brile a. Wè se li menm yo wè. Wè tout sa k t ap fèt la, yo pa wè anyen. Drapo, men nou menm kilè n ap fè drapo nou an gon valè? Bon olye nou fè, bon nou pa konn ki drapo ki pou nou dirèk. Egzakteman. Paske gon lòt drapo k ap flote nan manifestasyon an la. Wouj e nwa. Peyi a gen anpil pwoblèm ladan l wi. K ap manifeste la. Alò mèchèzami, èske nou. Kilè n ap ranje sa? Tankou, eskize m. Tankou Youri. Gen yon nèg ki di, eskize m, ki di, avèk PM sa a, nou te deja pa t ap jwenn anyen. Paske nèg la al nan eleksyon, li fè 0.75 pousan. Anpil envestisman fèt. 0.75 pousan. Èske se kapasite l pa genyen? Oubyen èske se popilarite l pa genyen? Li gen popilarite. Yo konnen l deja, l al nan eleksyon deja, yo konnen l. Èske nou p ap jwenn anyen ki bon nan li? Kòm nou pa tande l pale, nou pa tande anyen de li menm prèske. Alò jiskaprezan. Nou pa tande anyen de li. Oubyen nou pral pran malpougra avè apami. Anpami, anpami miyò la al chèche prezidan an pou vin di yon mo paske prezidan te moute pye bwa. Se sa malpougra fè. Alò se anpami ki te premye minis lan? Wi, anpami premye minis. Prezidan malpougra moute pye bwa, li kache. Alò nou kapab di sitiyasyon. Anpami al chèche pou vin pale avèk pèp la. Sitiyasyon pwoblèm peyi an rann rantre nou nan komedi ayisyèn. Wi, nou oblije. Bon pou n distrè nou, se pa sa. Si yo pa fè nou ri, n ap mouri. Nou ka mouri, strès ka tiye moun, moun ki grangou, moun ki nan mizè, yo ka gen plis pwoblèm, e ou menm ki gen konpasyon, ki santi e peyi an menm li nan ou menm w ap viv la, ou ta renmen, w ap tann ki lè pou peyi m nan ta bon? Alò Richard, Èske m ap mouri pou m pa wè bon peyi m nan? Eskize wi, bon, an kesyon, nou kapab rejwenn ou dirèkteman, epi entènot yo, kisa w panse menm de diskou prezidan an? E ta sanble gen moun ki di se mete lwil sou dife. Non. Prezidan pa voye di anyen avè lòt moun. Si tout moun ka konprann sa prezidan di a, li pap lage l bay dilè dwòg, li pa nan dilè. Li pa nan dil li menm. Bon, ou pa gen anyen k di w. Si l te ladan l, li pa t ap di l. Yo alon melon tou monchè. Yo t ap di li menm tou l ladan l. Menm jan, ou pa sonje Privè, lè Privè ta pral te vin depoze pyès li pou yo chwazi l kòm sitwayen pou prezidan peyi a. Li di, lè nèg yo pa vle, li di, mwen kesyon bagay, m pa nan dwòg, se nèg ki nan dwòg, dilè peyi, dilè dwòg sa yo. Men nèg yo pa janm nan anyen ditou non. Wi, yo pa nan anyen. Epi se, si prezidan an pale, bon, èske nèg yo pa satisfè? Don Kato di, li pa jwenn anyen nan sa prezidan di. Prezidan an petèt tou te ret kache nan silans li la a. Se kòmsi yon moun y ap chèche w pou yo pran w. Si w fè bri w konn kote w ye, y ap vin pran w. Se sa prezidan an te fè. Li pa pale menm. Men ti pawòl li sot deyò vin pale a, li di wi nou gen dwa pou n manifeste, se vre, men li pa pwomèt nou, li menm lè, li ta dwe, nou te di piga l fè pwomès ankò. Li fè twòp pwomès. Li pa pwomèt li pral rezoud pwoblèm nan. Li ta dwe di ebyen, bon m pral gade pou m wè, se sa. Ou konn sa m pa vle tou, prezidan Ayiti yo pa janm nonmen non Bondye. Yon jou. Lè yo antrave yo konnen Bondye. Prezidan yo. Bon se pa e pa prezidan yo sèlman non, ann di se sanse se sanse ayisyen. Ayisyen. La majorite ayisyen yo plis konn egzistans Bondye kan yo an difikite. Yo an difikite. Poukisa? M ap pral m ta renmen fè tèl bagay nan peyi a si Bondye vle, si Bondye pèmèt nou. Men mesye yo pa janm di sa yon jou. Non. Yo pa mete Bondye devan. Li kanpe, m ap fè tèl bagay, m ap fè tèl bagay. Epi lè nèg awogan konsa, Bondye pa vle wè bagay sa yo. Bon. E. On konplis, Bondye ka konplis nan bagay Jovenel la tou wi. Paske m toujou ap swiv li, li pa janm di si Bondye vle. Li pa janm di sa, m ap fè tèl bagay, m ap fè tèl bagay. Non. Si Bondye pèmèt nou, epi nan ka sa yo, m ap tounen vin kote li a, Jovenel fè twòp pwomès, se fin fè yonn, aprè m pral fè yon lòt. Ebyen, m pral eseye, m pral fè tèl bagay tèl kote. Lè m fin fè tèl zòn, m pral fè l nan tout kote. Lè li chita li bay yon bann bagay nan plizyè zòn. Men pandan diskou a fèt la, misye pa di bon pou pwoblèm lavi chè n ap batay la, m pral wè si nou ka si m ka rezoud li. Paske se Bondye ki pou fè tout bagay, men nou menm n ap mache sou kontwòl sa Bondye ap pèmèt nou fè a. Misye pa di sa menm, li sèlman dakò avèk moun yo pou yo manifeste, men sèlman l ap jere plas li a paske li gentan konnen dilè dwòg k ap manifeste dèyè l yo, e Youri se vin se yon pyèj pou li. Li gentan, tout moun konn se ki moun k ap pale. Paske Ayisyen kounye a konprann anpil. Ayisyen pa egare menm. Ou wè menm Anèl, li di, nèg a zam pa egare ankò. Men Richard, ban m di w yon bagay. Anpil moun ta fè konprann ke pou fason ke Youri, alò, kòm on alye pouvwa an plas lan la, e vin san rezèv nou kapab di ki idantifye l kòm yon gwo èlmi pouvwa a kounye a la, e se dèyè pouvwa ke l ap goumen. Kòman ou santi estimasyon sa a? Youri ap goumen dèyè pouvwa a kèk tan sa. E m kwè pèp ayisyen vin trè entelijan a lèd de rezo sosyo yo, tout moun ap pataje a lòt, yonn konprann lòt. E nou vin dekouvri lontan kilè Youri se yon trèt. Anpil. Nou pa ta gen pwoblèm ke li lage Madan Maniga, li a Mateli, de Mateli, la. Ok, w ap kontinye avèk moun sa yo, w ap toujou jere pozisyon w. Menm pèp ayisyen t ap te vin renmen Youri. Paske se li parèt kon ke tankou yon òm fò. Li kapab. Li gen bon konsèy li te konn bay tou. Men, nan trèt li ak malfetè l ap fè, paske Youri tiye moun menm. Non, gen yon nèg konsa, ou pa ka radikalize l sou jan de bagay ke w ap di a la. Èske w konprann sa m vle di w la? Kounye a, menm kan ou ta avò prezidan Jovenel, m ap mennen kanpay mwen pou m fè sa ki bon. Pou m pase, m pa pral oblije ap bat pou m jete Jovenel. Baraj, bare Youri nan Jovenel nan Akayè. Youri konnen n wi. Egzakteman, paske depatman se li k kòmande l. Youri konnen l. Ok, depatman se li k kòmande l. Youri ap konbat lontan sa pou l jete Jovenel. Menm mennen vin nèg yo te kenbe nan palè avè Wouzi nan men l pou al tire prezidan an. Youri konnen bagay sa yo wi. Bon, li pa pa konnen yo. Li pa pa konnen yo. Si Youri pa kanpe sou malfetè, pèp la tap gen Youri aprè Jovenel la a. Nou pa ta ka frekan nou, frekante nou, azade nou nap prezante Martelly ankò non. Se te Youri pou l te ye wi. Youri kwè twòp nan malfektè. Ou kwè twòp nan malfektè. Men aprann gen pitye, aprann renmen moun, e pa sèlman wè pouvwa w pou pase. Ou wè Youri tèlman ap fè bagay li menm mennen manman l al vòlè nan kòb Petro Caribe nan Olona. Nan ona. Nan ona. Sa manman w gen rapò a Lona? Kisa manman w ap fè Youri? Granmoun pou manman w. Di m non. Donk, e alò mèsi Edner, donk ou ajoute sou kòmantè Richard a, kote ke ou ta fè konprann ke Youri son ansyen alye, ki son gwo trèt. Bon kanmenm wi. Yo granmoun kou manman w, pou wap fè manman w al prete kòb nan Lona Youri, ou ka bay manman w kòb, manman w se yon moun ki pou poze l yon kote, pou ou menm pou ba l kòb pou l manje. Bon, kounya la bon m panse ke Kisa manman w ap fè? Li enpòtan pou n ta fè yon ti apwòch sou li menm e pozisyon premye minis lan ki se Jean Henry Céant, Jean Henry Céant ta dwe ki pa sanse ki pa sanse di anyen, ki pa pran responsablite li E nou te wè kòm chèf CSPN nan. Nou te wè lè Boniface te prezidan, se Latòti sèlman k ap pale. Tout moun di se Latòti sèlman k pale e Boniface pa pale. Kounye a nou jwenn Jovenel prezidan, se Jovenel k ap pale e ansyen Jacques Lafontant pa t pale. Jacques Lafontant. Yo, mwen m pa konn kijan pou yo kanpe avèk pèp sa. Minis la pale, prezidan pa pale, yo pa dakò. Prezidan pale, minis la pa pale, yo pa dakò. Sa pou nou fè? Se menm bagay Dezirab la. Li moute mekàn nan, ak ti pitit la, yo di yo de, y ap kraze mekàn nan. Li met ti pitit la atè. Pitit la fè, li di, ou fè, ou mechan, ou fè pitit la ap mache a pye, w ap pedale. Kounye a, li desann, li bay pitit la moute, yo di poukisa l pa fè pitit la moute mekàn nan? Bon, Se kon pa jwenn yon kote pou kanpe an Ayiti. Jackson, pataje pou nou. Kèlkeswa sa w fè Ayiti, w ap jwenn kritik la menm. Men, dirije yon pèp tankou Ayisyen, menm anndan legliz li pa fasil. Anndan legliz ou ta gen krentif pou Bondye, yo ta pè Bondye, li pa fasil. M pa bezwen di w, ale wè vin jwenn yon pèp ki deyò konsa, ki pa krent pyès anyen, se pa yon bagay ki fasil pou kondwi Ayisyen. Pito w fè elvaj, ou leve yon pil bèf, pil kabrit, pil kochon. Tanke pou chèf ayisyen. Alò, eskize Richard. Edner, donk m rive sou ou dirèkteman. Ou ta sanse di nou kontwole nou nan sa ke n ap di yo. Ah, m pa pè. E, pa gen okenn, alò pa de sousi. Nou kapab di an gwo, pa de sousi. Paske n ap fè demokrasi, nou sou tan demokrasi. Se lè a k rive pou n pale. E nou nan denonsyasyon. Nou sibi twòp. Èske w konprann sa m vle di w la? Nou pa vle lonmen non moun. E, ah, pou kontwole. Jodi an, yon moun ki vle radikalize w pa yon pèrèz oubyen jan ke l ye an pou di w pap rantre kò w nan fason peyi a ye an. Mwen menm, jodi an, mwen ap viv andeyò peyi a, men kanmenm, e se pa pou lontan, si ke m ap fè dizan, m ap fè kenzan, aprè, nenpòt jan l ye, e dènye soupi m se lakay mwen pou m al ranni spesyalman e nan depatman Nip, Fondènèg, Miragwàn, nan ti lokalite m te kapab di si se Kadyak Danbrevil. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, se la ke mwen menm chwazi pou m al rann dènye soupi m. M p ap mouri deyò peyi an. Sof ke m kapab di, nan mank dòganizasyon de lakay mwen, e rann, ban m yon sitiyasyon mete m deyò. Ou pa ta renmen mouri deyò, men atansyon pa fè bagay Ti Manno a. Non, m pa mouri deyò. Ou pa ta renmen mouri deyò, pa di sa. Non, se pa, tande. Ou pa konn kote w ap mouri. Non. Èske w konn kijan w ap mouri? E, Richard gen de bagay menm lè ke w toujou ap, ou toujou ap preche m de yo, men m pa sipoze antreprann de yo. Mwen se yon kwayan an Dye. Ok? E alafwa jan ke m pa sipoze bezwen repete yo ankò, pou w pa vin pa dakò yo. Wi, wi, m pa ta renmen mouri. E m ka konnen pasaj lavi m apre Bondye. Èske w la? E pou nan peyi moun yo, e fò e difisil pou m mouri la. E kote ke m gen pou m mouri. Bon, m ap pran anpil tan pou m viv. Poukisa? E nòmalman, m gen yon konsepsyon kote m ye la, m ap prepare yon vi. Men vi an, kote ke m pral jwi l, se lakay mwen, ann Ayiti. M pale l deja. E tout sa ke pou nou gen pou n fè ansanm, okontrè nou deyò, e pandansetan ke nou deyò a, fòk nou fè yon jan pou nou ay sèvi peyi nou. Se pa mwen menm sèlman. Anpil nan nou. Ok? Anpil nan nou. Alò, e. Bon, fò nou di sa avèk Edner ki ede nou anpil. Paske Edner, m remèsye w paske mwen menm, m pa t gen santiman. M pa t santi m alèz menm kèk jou la Elifann ap di m vini, m di m pa m p ap pale nan koze Ayiti ankò paske jan Ayisyen ap aji avèk Ayiti la li pa gen santiman paske politisyen nou yo ki pral nan eleksyon yo sèlman la pou al nan eleksyon pou touche lajan aprè sa yo pa fè anyen ankò kòm yon ti pwojè nan zòn yo ede zòn avanse ede katye fè katye m pi bèl moun andeyò ap eseye fè sa men yo menm yo pa fè l yo pa fè anyen katye yo wè lè w ap gade manifestasyon la ou wè tout rigòl yo dlo sal pil fatra ladan yo. Lontan, alepòk, de rive ansyen tan anvan m potko fèt, rive 90, 92, vin 95, lontan moun yo te konn lave rigòl yo. Chak maten, tout moun bale rigòl ou, epi devan kay ou, voye dlo ladan l. Moun pi ba a lave, konsa konsa yo te lave. Kounye a, kisa k genyen, se lè yo veye, lè yon ti lapli ap tonbe, lage chase fatra. Se sa ki gen Ayiti. Ki pa bon lè w lage l, ou pa konn ki kote l al refijye dabò. Ak vin di ankò, m se nèg Latibonit, e pa move nou move non, men anplis m pa pè Youri. Nou konnen Youri byen, e m te konn, nou te, Latibonit t ap mache, tout sa Youri te di nou fè, e li nou te fè. Menm jan ansanm avèk lè Aristide te fèk gen Lavalas bò tab la, depi l te di w vote entèl, se li menm ou vote tou. M te vote Youri avèk Preval. Youri ki te ba nou ki majistra ni ki depite nou vote tou. Men Youri pa rekonèt mwen, se mwen ki rekonèt li. M wè l lè l pale. Nenpòt jan li menm lè moun nan te konnen. Nou te apresye l, nou tande l, men aprè vin ap vin mechanste sa yo k ap fèt la. Nèg ap rayi moun, ap tiye moun, voye touye lòt moun. Nou konn moun li touye. Menm anndan Gonayiv la, Youri manje moun. Bon, e le pli souvan, nèg yo gen pouvwa nan men yo, se yo k ap distribiye zam, se yo k ap distribiye lajan. E jounen jodi an, se yo k nan koripsyon, se yo menm ki nan tout aktivite ki pa bon anndan peyi a. Donk, e nou pa ka pè pale de yo menm. Jounen jodi an, si pèp la nan lari, se y ap soufri. Youri ap jere nan Gonayiv la, se fòs ponyèt yo ye. Ya. Ok. De tout fason, nou tande yo, mes chers amis. Donk nou menm, kote nou sòti an, nou pa pè anyen. Okontrè, depi ke w ap mache nan kesyon koripsyon an, e nan dizan ankò, pèp la ap kriye. Wi, li lè pou Ayiti pale verite. Avèk rezo sosyo, nou ka pale verite. N ap di sa nou wè, sa nou santi, e sa nou konnen. Wè, nou pa gen akizasyon ke nou pral pote pou moun ke nou pa konfime. Nou pa pè moun pale ankò. Li lè pou Ayiti pale. Pale Ayisyen. Paske nou gen pwoblèm ak verite. Kèlkeswa kote nou ye a, verite a l ap fè mal, se vre. Men blan an pa gen pwoblèm lè w di l verite sou li. E aprè, li pa ènmi avè w. Bagay ke m apresye lakay blan an, nenpòt sa ke l ap voye w kòm pou al konstate oubyen jan l ye an, li di w bay verite. Verite. Paske premye bagay li di w ke e Bondye pa dakò moun bay manti. Wi, ou konn sa nou fè ankò? Menm lè w al peye yon bagay yo kontwole, ou pa bezwen kontwole rès kòb yo ba w la non. Egzakteman. Se menm jan pou w al nan bank. Yo p ap vòlè w non. Lè w al nan bank, ou antre, alò, kat ou nan makina, ou mande w kantite lajan, sa w wè l ba ou a, se li ke yo ba w. Se pran, pran met nan pòch ou, pa bezwen konte l. Se menm jan si ou gon pèyman ke w al fè o nivo de yon lòja. Sa ke w lonje ale an, ou pa bezwen pè, jan Richard di an, y ap ba w monnen. Yo pa vòlè w, y ap ba w monnen w, y ap ba w. Li mèt se 10 santim, yo remèt ou l wi. Yo remèt mwen 5 santim nan daliya a wi. Egzakteman. E konsa tou si w manke 5 santim, l ap difisil pou yo libere w. Yo p ap ba ou li, li pa fasil. Alò, m panse ke nou rive nan yon pwen pou nou ta mete fen. Alò, e avan nou ale, fòk nou pa bliye e resalye Pèseverans Bòlèt. Alò, se pa Pèseverans Bòlèt. Pèseverans se pa bòlèt sèlman, non. E Lolo Barbecue. Donk, m pa bliye Lolo Barbecue, pou moun Ekran Gado yo. Nan moman kote ke n ap pale la, si ke ou ta anvi, pa bliye, ou pa ta manje yon ti barbecue? Chak samdi la, Lolo Barbecue, nou pral, nou pral. Si w ta anvi pran ti barbecue, ou mèt pase bò Michel-Ange lan. Anpil mizik. E nan baz Pèseverans kote ke y ap vann bòlèt lan. Ri Dike. Ok, Ri Dike. Angle ki ri, m pa konn ki lòt ri a non. Anfas iglesia, kòman di sa? Cristo kisa? Non, non. Iglesia Cristo Rey. Ok. Ok, w ap jwenn e bon barbecue ayisyen nan milye sa. Bon, menm lè ke yo poko sponsorize nou pou nou pale de sa ke n ap fè an, men kanmenm, e san sousi oubyen jan n te kapab di lan san ipokrizi. Donk se yon bagay ki te vrèman enpòtan pou sosyete an. Donk barbecue an la, pa kite l rete twòp nan men moun yo, oubyen kote l ap kuit lan, se pran liy ou, paske m te pase la m te wè anpil moun ap distrè yo. Donk si w pa fè prese ou p ap jwenn barbecue ankò. E menm jan l ye an, Pèseverans Bòlèt, ou menm nan kwakseswa kote ke ou ye a o nivo de Brezil lan, e si w ta swaf sa ke yo rele lotri ayisyen an nan milye kote w ye an, ou kapab kontakte mwen menm Frantz nan 93 73 76 26, n ap kapab antann antre nou dekwa ke pou nou genyen bòlèt ayisyen an nan milye pa w lan e an gran jan. Pou moun Encantado yo, nou gen Pèseverans la a ki ansanm avèk nou, se youn nan pi gwo sponsò nou, nou travay de konsè avèk Pèseverans. Alò, e se eseye al dòmi, ok, fè bon jan liminasyon, pale avèk bitasyon yo, granmoun yo, pou yo vin pale ansanm avèk ou, sa ke y ap ba ou a pou yo ba ou l menm jan yo konn ban mwen menm Frantz lan. Depi w genyen, si w te jwe maten ou wè l boul ou fin tire, ou al touche lajan w la pou lè w resevwa lajan w, se konsa bagay la ye. Alò, e, mes chers amis, jan ke n toujou di l lan, kòm pou reyalite, pa gen anyen ki genyen depi kòmansman ki pa gen fen. E nou te kòmanse nan yon lè, fòk nou kapab chwazi pou n fini nan yon lè, menm lè ke e deba a, jan ke l ye pou analiz lan sou kesyon peyi an, li bèl, nou pa ta ale, e nou genyen anpil moun ki avèk nou la kòm Edner et tant d'autres lòt moun ki fè de kòmantè ki se e mo kle sou pwoblèm peyi an, nou gen Nadège Dambreville et tant d'autres lòt. E pou ou menm ki potko abòne avèk e paj ofisyèl mouvman an, ki se RTVAE, ki se RTVAE, se eseye al abòne avèk nou paske nou sou nou sou 2 rezo yo. Ou kapab abòne dekwa ke tout sa k ap fèt, tout sa k ap pataje pou kapab e eseye bay ideyoloji pa w menm jan ke anpil nan nou menm pataje ideyoloji pa nou. Alò, lè emisyon an e o kou de la semèn, se madi e jedi. Lè wikenn se samdi. Donk toujou rete atantivman e veyativ dekwa ke pou kapab redije avèk nou nan RTVAE pou n fè revandikasyon nou pase. Mèsi, se te zanmi w Frantz Elifan ki t ap sèvi w. E n ap rejwenn ankò pou yon lòt pi bèl emisyon. Se, alò, bon wikenn! Prensipalman, mwen remèsye Edner. Edner, mèsi, mèsi, paske depi gen bat men, yo di bat men ankouraje chyen, men kòmantè w yo tou, yo ankouraje m. Se sa k fè n ap toujou fè emisyon an. Nou toujou mande pou zanmi yo prezan ansanm avèk nou. Se pa san nou, se pa koz yon moun, se pa pou Jovenel sèlman nou bezwen pou met travay nan peyi a, men se nou tout ki konsène. M kwè m pataje sa sou paj mwen. Gen yon dam ki t ap pale pandan m te Sendomeng. Se tout atis yo li met ansanm. Gen yon atis ayisyen ki chante la, lè yo repete non tout atis yo, li di w ap viv, w ap fè lajan epi gad eta kote nan katye w soti. Li lonmen non tout moun, nèg ki pou rive nan milye w rive yo, ayisyen kontribye ladan l. Ede peyi w. Ebyen se te yon plezi Edner ou te sponsorize mwen nan emisyon an. Ebyen mwen di w pase bon sware ou menm ak fanmi w. E mwen menm tou m pral dòmi ak fanmi pou m pase yon bon sware menm kan ou pa ta prè pou repete m ni, m pran l. M ba ou, m pran pa m ladan l. E m swete ke Bondye beni n. Se te yon plezi pou nou te ansanm. Se te frè w Richard Pierre, ti Ayisyen kreyòl kreyòl la. Fò n salye Melissa Pierre, ki ba nou bèl jounen jodi a la. Melissa, Melissa, e bagay pa w prive. E bagay prive pa w. Alò, de tout fason, mes chers amis, sa ke nou kapab kite avèk nou menm e sou pwoblèm peyi an, ki se kesyon konsyans. Nou gen Roody Roodboy, ki se yon jèn ayisyen kòm atis, alò ki chante anpil reyalite sou peyi an, ki pale de anpil konsyans. Donk, n ap kite w avèk vèsyon Roody Roodboy lan, ki se yon bèl kanaval. Donk, amize nou byen. Donk, jan ke m te pwomèt ou deja, n ap tounen e semèn, okou de semèn nan pou yon pi bèl emisyon ankò. Mèsi. E dènye mo sa pou prezidan di a, ke Bondye beni nou Ayiti. Li pa janm di sa menm. Li ta pito di ayibobo. Ayibobo k ap touye moun. Ayibobo e toujou menm bagay la wi. Non, l ap touye moun monchè. Non, kiyès ou konn ayibobo touye deja? DJ a fò sote. DJ pa kontwole moun.